Cheri, ou se sèl fi nan kè mwen. Ou kwè sa Mika, m pa ta swete ou fè m mal. Wi bebe ou mèt fè m konfyans. M renmen w anpil m pa ta vle w fè m wont, m pap ka renmen yon lòt moun konsa ankò. Cheri map vini tann mwen manmi. Sa ou pral fè deyò a bebe? Baby Sarah mwen anvi vwè w ankò. Elina li pa kote w la? Pa enkyete w li pa konn anye. Ou jantan manke m la m te renmen ti moman nou te pase a. Si Lina konn bagay sa li pap bon pou nou non. Baby mwen di w sa deja pa bay tèt ou pwoblèm pou sa. Ok m pa ta swete sa fè eskandal. Pa enkyete w. Mika poukisa ou toujou nan telefòn konsa? Ah se travay la kap rele m cheri. Mika, prete m telefòn ou an ki. Cheri? M vle fè yon ti apèl rapid. Ah ok ok pran li. Mwen panse jis telefòn nan prèske di chay. Ou wè de tenten? Baby mwen te manke w Mika kisa sa vle di? Kiyès Sarah sa Mika? Se yon zanmi, li m pa nan ayenn avèk li. Baby mwen nan wout poum vin wè m vle nou fèl menm jen anko jodia Sarah ou menm ki fèm sa! Si wap tronpem ak pròp zanmim Mika ou pa moun! Sa ou vwè a se pa sa bebe. Se konsa ou tap jwe ak kè mwen Mika? Tanpri Lina, padonn. Twòp manti kraze relasyon m te renmenw twòp. Tanpri Lina, pa kite mwen rekonèt erè mwen yo. Non, ou mèt rete ak Sarah, se li ki bon pou ou. Jodi a ou pèdi mwen Mika mwen swete ou bòn chans ak Sarah. Non non pa merite sa Mika pa ta fèm sa. Yon ti twonpe fè mwen pèdi tout bagay.